apèl jeneral. Es un llamado, aleluya, general. Li pa fè asepsyon de pèsòn. Él no hace acepción de nadie. Kit ou rich, kit ou pòv. Que sea rico o que sea pobre. Kit ou nwa, kit ou blan. Que sea blanco o negro. Kit ou entèlektyèl ou iletre. Que sea intelectual o analfabeto. Kèlkeswa nati ke ou ye a. Cualquier sea la persona que sea. Jezi Kris fè apèl avèk ou maten an. Jesús te llama en esta mañana. Li di, venez à moi, vous tous. Él dice, venid a mí todo aquel. Mes frères et sœurs, Mis amados hermanos, lòske nou vin jwenn Jezi Kris, cuando llegamos a los pies del Señor, gen anpil bagay ke nou kapab jwenn. Hay muchas cosas que podemos lograr. Lòske nou vin jwenn Jezi Kris, Cuando llegamos a los pies del Señor e nou demere an Jezi y Kris, permanecemos en Él, n ap ka jwi les promesses et les bénédictions de podemos Dieu. Alcanzar las promesas y la bendición del Señor. Paske pou ke nou jwi les bénédictions de Dieu, Para alcanzar las bendiciones del Señor, nou bezwen vin jwenn Bondye. Necesitamos llegar a Él. E pou vin jwenn Bondye, Para llegar al Señor, ou bezwen tande. Necesitamos oír. E sa fè maten m ap di, lòske Jezi Kris te rele w, Esto es lo que quiero decir en esta mañana. Kisa l te di w? Cuando Jesús te ha llamado, ¿qué te ha dicho? Lòske nou gade, lòske Jezi Kris te sou latè, Cuando vemos a Jesús que andaba sobre la tierra, li te rankontre avèk Pyè, yon pechè pwason. Se encontró con Pedro, el pescador de peces. Li te rele Pyè. Él llamó a Pedro. E l te di Pyè, Él dijo a Pedro, vin jwenn mwen. Ven a mí. Apati de jodi a, A partir de hoy, ou p ap peche pwason ankò. No serás jamás un Men w ap pescador, peche nanm. Sino ya pescador. E sa fè maten m ap di w, lòske Jezi Kris rele w, kisa l te di w? Eso es lo que estoy diciendo. El día que Jesús te llamó, ¿qué te ha dicho? Pa bliye, mes frères et sœurs, No se olvida, mis amados pou ke hermanos, nou kapab jwi les bénédictions et les promesses de Dieu, para gozar la bendición y la promesa del Señor, nou bezwen mache nan yon pafèt kominyon avèk Dye. Necesitamos caminar en integridad con el Señor. Nou bezwen demere dans la parole de Dieu. Necesitamos permanecer en la palabra de Dios. Lòske Jezi Kris di, venez à moi vous tous, Desde que Jesús dijo, ven a mí todos, se pa ankò fini. Eso no es todo. Jezi Kris di, venez à moi vous Jesús tous, dijo, ven a mí todo, mais afin de rester avec moi. Pero a propósito de permanecer en él. Kèlkeswa moun ki vini, Cualquier sea el que llega a los ki vin jwenn Bondye, Cualquiera sea que llega a los pies li pa rele w pou yon jou, Él no te ha llamado solo para li pa rele w pou de jou, ni solo para dos días, li pa rele w pou yon ane, ni solo para un año. Men l rele w pou ke ou demere lakay li an pèmanans. Permanecer en su presencia. E sa fè kèlkeswa moun ki dakò pou vin jwenn Jezi Kris, Todo aquel que está dispuesto a llegar a ou bezwen rete o pye de Jezi Kris de jou o nwit. Permanecer en Jesús. Paske apèl la se pa yon sejou ke ou vin fè lakay Jezi Kris. Men se vin demere dans la présence de Dieu. Vin demere dans la parole de Dieu. Para permanecer en la presencia y en la palabra del Señor. E sa fè nan Jan chapitre 15. Es por eso en Juan capítulo 15, li di se pou nou demere an Él dijo que Jezi hay que Kris. Permanecer en Él. Pou ke nou vin jwenn Jezi Kris, mes frères et sœurs, Para llegar a lo Jesús, nou bezwen tande. Necesitamos oír. E sa fè gen anpil moun ki vini, se vre. A pesar de que muchos llegan. An rezon ke se pa tande yo te tande ke Jezi Kris te rele yo, yo vini. Men apre yon tan, yo ale, yo pa rete. Hay muchos que han llegado, no han Men m ap di w, maten ou menm ki tande ke Jezi Kris te rele ou, li di w vin jwenn li, ou mèt vini e rete devan nan prezans Bondye, e w ap wè sa ke l ap fè avèk ou a. A pesar de que muchos llegan, pero no había oído a Jesús, por eso no permanecieron. Pero tú que has llegado porque has oído la voz del Señor, le pedimos que permanezca para ver la promesa del Señor. Lòske nou demere lakay Bondye, Cuando permanecemos en los pies del Señor, n ap gen aksè nan bagay Bondye yo. Vamos a tener el derecho de los bienes del Señor. Mwen pa konnen kisa ki te pouse w vin jwenn Bondye maten an. No sabemos lo que te han traído a los pies del Señor. M pa konnen èske se yon maladi ki te fè w vini. Podría ser una enfermedad. M pa konnen èske se yon pwoblèm ki te fè w vini. No, podría ser cualquier otra necesidad. M pa konnen èske se yon nesesite. No importa sea la necesidad que te ha Men maten m ap di w, lòske w vin jwenn Jezi Kris, En esta mañana te voy a decir, ou bezwen vini avèk tout kè ou. Necesitas llegar con todo tu corazón. E demere dans la présence de Y permanecer en la presencia del Señor. Paske se pou sa ke Jezi Kris rele w. Es para eso el Señor le ha llamado. Demere an Kris, mes frères et sœurs, Permanecer en Cristo se inik mwayen ki kapab ban nou repo. Es el único medio para alcanzar la paz. Jezi pa sèlman di, venez à moi vous tous, No solo él dijo que venga a mí, et je vous donnerai du repos. Yo te doy el descanso. Men pli lwen li di, Pero más allá dijo, prenez sur vous mes jougs. Prenez sur vous mon joug. Et ensuite li di, recevez mes instructions. Apre ke ou vin jwenn Jezi Kris, Ah, después que llega a los pies del Señor, ou bezwen nòmalman pèsevere dan la pawòl. Necesita permanecer en la palabra. Pèsevere dan la priyè. Perseverar en la oración. Suiv les instructions de la parole de Dieu. Seguir las instrucciones de la palabra del Señor. E lè sa nou kab jwenn repo pou nanm nou. Hasta alcanzar el descanso para sus almas. Lòske nou gade nan Jan chapit 15, Cuando miramos a Juan capítulo 15, apati di vèsè premye, a partir del versículo 1, Jezi Kris t ap pale de tèl sòt nan vèsyon sa a. Jesús estaba hablando. Jezi Kris di, Je suis le vrai cep. Jesús dijo: "Yo soy el árbol. Et mon père est le vigneron." Mi padre es el labrador. Pa bliye m te di w ke viy lan se yon plant ke yo kiltive pou fwi li. No se olvida que yo le acabo de decir, la vid es un árbol que se Vigneron an se moun ki responsab. El viñero, o sea, los labradores es aquel que Pou l fè kilti viy lan. Para cultivar la vid. E le cep. El árbol. Se pye a. El árbol es la mata, el árbol. E les sarments se branch yo. Y los ramos son aquellos ramos. Jezi Kris di, Je suis le vrai cep. Jesús dijo: "Yo soy el árbol". Si toutfwa Jezi Kris di, Je suis le vrai cep, mes frères et sœurs, Si Jesús dijo: "Yo soy el árbol", mis amados, se pa tout cep yo ki bon cep. No todos los árboles son buenos árboles. E sa m ap di w maten an, Por eso le digo si w pa atache an Jezi Kris antanke le vrai cep, si no se ou pa byen atache. Como el árbol, Si w pa demere an Jezi Kris antanke le vrai cep, si no permanece en Cristo ou pa byen atache. Está equivocado. M ap di w, kèlkeswa moun ki atache avèk yon frè, ou pa byen atache. Cualquiera que se Kèlkeswa moun ki atache avèk yon sè, ou pa byen atache. Cualquiera que se apega de un hermano o una hermana, Kèlkeswa moun ki demere nan yon zanmi, ou pa byen demere. Si permanece un amigo, Paske vrè cep la, se Jezi Kris de Nazarèt. El árbol de la vida es Jesucristo. Vrè cep la, se Jezi Kris de Nazarèt ke l ye. Lòske w atache an Jezi Kris, ou p ap echwe nan chemen an. Lòske w atache an Jezi Kris, ou p ap pèdi nan chemen an. El árbol de la vida es Jesús. Mientras está apegado a Jesús, no hay equivocación en este camino. E sa fè Jezi Kris di, Es por eso Jesús dijo: Je suis le vrai cep. Yo soy el árbol. Mes frères et sœurs, mis amados hermanos, nou bezwen idantifye necesitamos avèk kiyès ke nou atache. Conocer a quién hemos pegado. Gade byen zanmi sa ke w atache avèk li an. Tu amigo. Ki fwi ke l ap fè w pwodui. Mira cuál es el fruto de tu amigo. Gade moun sa ke w kole avèk li an. Ki fwi ke l ap fè w bay. Gen de zanmi ke w atache avèk li, li fè w bay move fwi. Paske il n'est pas le vrai cep. Hay algunos amigos que se apegan de él, al final da malos frutos por haber no estar apegado del árbol de la vida. Gen de moun mete konfyans ou nan li. Hay alguien que tú puedes poner la confianza en él. W ap echwe. Vas a estar equivocado. Paske se Jezi Kris ki est le vrai cep. Porque Jesús es el árbol de la vida. Jezi Kris di, Jesús dijo, Mwen se vrè cep la. Yo soy el árbol de la vida. E li di, Papa m, Mi padre, se vigneron an. Es el labrador. Si m ta va konpare Jezi Kris antanke le cep, Si comparamos Jesús como el, e nou les chrétiens antanke les sarments, y nosotros como los pámpanos, pou ke mwen menm avèk mes frères et sœurs nou pote fwi, para traer fruto, mis amados hermanos, nou bezwen atache an Jezi Kris. Necesitamos apegarle el árbol. Pou ke nou reyisi nan pwojè nou yo, Para realizar nuestro proyecto, nou bezwen atache an Jezi Kris. Necesitamos apegar como el pámpano en el árbol. Pou ke nou jwenn solisyon pou pwoblèm nou yo, Para encontrar la solución por nuestro nou bezwen atache an Jezi Kris. Necesitamos estar pegar al buen árbol. Paske moun ki rele nou an, Porque el que nos ha llamado se Jezi Kris de Nazarèt. Es Jesús de Nazaret. Le Fils du Dieu vivant. El Hijo del Dios Se li menm ki rele pou nou vin jwenn li. El que nos ha llamado que venga a él. Apre ke nou vini, Después que hayamos nou bezwen demere dans la présence de Dieu. Necesitamos permanecer como el Nou bezwen demere dans sa parole. Necesitamos permanecer en su palabra. E se sa k fè pli ba li di, Eso en el versículo más adelante. Tout sarment qui est en moi Todo aquello que esté en mí et qui ne porte pas de fruit, y que no traiga fruit, il le retranche. Y él será cortado. Mes frères et sœurs, Mis amados hermanos, Jezi Kris antanke pye a, Jesús como el árbol, e nou menm antanke branch yo, nosotros como los pámpanos, si m atache an Jezi Kris, si nos apegamos al árbol, mwen dwe pote fwi. Debemos traer frutos. Si m atache an Jezi Kris, Si nosotros como pámpanos, mwen dwe bay anpil fwi. Debemos traer muchos frutos. Si m di m atache, ou di w atache. Si digo que yo soy el pámpano y tú eres el pámpano, Men poutan fwi yo diferan. Por haber los frutos Gen youn nan nou ki pa atache. Hay alguien que no están apegado del árbol. Si ou atache, mwen atache. Tú y yo somos pámpanos. Nou dwe bay menm fwi. Debemos dar el mismo fruto. Paske Jezi Kris est le seul Porque Jesús es el único, el árbol de la vida. E se sa k fè, mes frères et sœurs, Mis amados hermanos, toutfwa ou pa atache an Jezi Kris, mientras no esté apegado como el pámpano en la vid, ou p ap ka bay bon fwi. No podrá dar frutos buenos. An rezon ke se Letènèl ki est le vigneron. Porque Jesús es, Dios es el labrador. Mwen menm avè w nou pa gen aksè Tú y yo no tenemos el derecho pou n koupe branch ki pa bon yo. De cortar los pámpanos. Men gen yon jou k ap vini, Pero vendrá un día, nou pral detèmine ni branch ki te bon yo, ni branch ki pa t bon yo. Gen yon jou k ap vini, nou pral wè tout branch ki te atache an Jezi Kris, ebyen tout branch ki te detache avèk Jezi Kris. Paske lòske nou atache an Jezi Kris, nou dwe genyen lanmou youn pou lòt. Vendrá el día que todos daremos cuenta cuál es el pámpano que dio, que estaba pegado del árbol y cuál el no, porque vendrá el día que el labrador va a pasar la cuenta y aquel que no dio fruto será cortado y echado. Lòske nou atache an Jezi Kris, Mientras estemos apegados, mwen pa ka rayi frè m nan. Mientras que estoy apegado del árbol, Paske nou atache menm kote. No puedo odiar a mis hermanos. Si m atache, m ap bay bon fwi. Si yo estoy el pámpano que está en la vid, Kòman w fè atache, w bay move fwi? Tendrá que dar buenos frutos, y si no da buen fruto será porque no están apegados del pámpano, de la vid. Kèlkeswa moun ki atache an Jezi Kris, Cualquier sea que están apegados a Jesucristo, tout fwi y ap pwodui, todos los frutos serán producidos y ap vin dirèkteman de Jezi Kris. De Jesucristo. Mes frères et sœurs, Mis amados hermanos, menm jan branch yo pa ka viv san pye a, así como el pámpano no podrá vivir sin de la même manière, pye a pa ka viv san branch así yo. También el árbol no podrá vivir sin el pámpano. Nou menm antanke branch yo, Nosotros como los pámpanos, nou pa ka viv san Jezi no Kris. Podamos vivir sin Jesucristo. Lòske nou viv san Jezi Kris, Para vivir sin Jesucristo, imedyatman n ap mouri espirityèlman. Seremos muertos espiritualmente. Men Jezi Kris, Jesús, lòske li menm nou pa aksepte viv an Jezi Kris, a pesar de que no queremos vivir Jezi Kris ap rete e demere Jezi Kris de Nazarèt. Jesús permanece Jesús de E se sa k fè devwa pa nou, frè e sè, Por eso nuestro derecho, se pou nou nuestro deber es, atache an Jezi Kris. Es apegar a Jesucristo. Detache de tout vye zanmi. De pegarnos de todo lo malo. Atache an Jezi Kris. Y apegarnos a Jesucristo. Detache de tout moun ki pa vle wè w, ki ta vle mennen w sou yon move chemen. Todo aquello que te van a extraviar en este camino. Atache an Jezi Kris. Apegarse a Jesucristo. Lòske w atache an Jezi Kris, Mientras que apegamos a Jesús, ou pa gen pou pèdi. No hay equivocación. Ou pa gen pou echwe. No hay extravación. Ou pa gen pou pèdi batay la. No hay. E se sa k fè m ap di w maten an, analize an ou menm pou wè ki kote w atache. Piénsalo para ver en qué camino estás. Gen anpil nan nou, nou atache nan yon zanmi plis ke Jezi Kris. Muchos de nosotros estamos más apegados Nou atache nan mari nou plis ke Jezi Kris. Muchas veces hemos apegado de nuestros Nou atache a madanm nou plis ke Jezi Kris. Muchas veces apega a su esposa. Mais mes frères et sœurs, le vrai cep, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Mis amados hermanos, en la verdad. Maten an, ou bezwen atache w an Jezi Kris de Nazarèt. E se li menm sèlman ki p ap kite w. Lòske w ap dòmi, li p ap abandone w. Lòske w nan move chemen, li p ap abandone w. L ap toujou la avèk ou. Es el único, a pesar de que estemos durmiendo, nunca. Sa fè maten ou menm, gade pou wè moun ke w atache avè l la. Gade kiyès ke li ye. Se ou li ka pran bon moun de po, li kapab byen abiye, men gade anndan kè l, èske l se yon moun ki renmen Bondye? Èske l se yon moun k ap obeyi la parole de Dieu? Èske l renmen w tout bon? Gen de moun ke w atache avèk li, l ap mennen w nan move chemen. De moun ke w atache avèk li, l ap fè w pèdi sou wout lan. A pesar de todo, puede estar apegado a un buen amigo. Físicamente se ve muy buena persona, decentemente, pero al final puede ser un fracaso para su vida. Pero permanecer en Jesucristo será todo para con nosotros. E se sa k fè li di, tout saman ki atache nan mwen, Es por eso que él dijo, todos los pámpanos que se apega del árbol, l ap pote fwi. Tendrá buen frutos. Men tout saman Todo aquello ki pa atache an mwen, que no se apega del árbol, li di y ap koupe l, y ap voye l jete. Será cortado y echado fuera. Et tout sarment qui porte du fruit, Y todo aquello que traiga buenos frutos, il l'émonde afin qu'il porte encore plus de fruits. Que serán traer, tendrá más frutos buenos. Kisa Jezi Kris vle di pa la? ¿Qué es lo que quiere decir Jesucristo? Pye El árbol, vi lan li menm, el árbol, li gen tout sòt de branch ladan. Hay toda clase de pámpanos. Gen branch ki ap pwodui. Hay pámpanos que da fruto. Gen branch ki mouri. Hay pámpanos que no da fruto. Gen branch ki initil. Hay pámpano que es inútil. Gen branch ki pa vo anyen. Hay pámpano que no da nada. Jezi Kris di, tout branch ki pa pote fwi, Jesús dijo, todos los pámpanos que no dan fruto, li di, il l'émonde. Kisa k emonde a? Lòske ou emonde yon plant, C'est le fait que ou anlve tout branch ki pa bon yo, tout branch ki pa pwodui yo, tout branch ki sèch, tout sa ki pa itil nan pyebwa a, ou koupe yo afen ke sa k ap pwodui yo, yo kapab jwenn mwayen pou yo kapab devlope. Afen ke sa k ap bay fwi yo, pou yo kapab bay plis fwi toujou. Sa fè Jezi Kris di, tout sa ki atache nan mwen, ki pa pwodui, li di l ap emonde yo, l ap koupe yo. E sa ke mes frères et sœurs, Yn fwa ou atache Jezi Kris, ou dwe pwodui fwi. Mwen pa gen dwa pou m koupe branch ki pa pwodui yo. Men la sèl choz, le Père en tant que le vigneron gen yon jou k ap vini, li pral dekouvri ou menm ou pa t yon bon branch, ou menm se yon move branch ke ou te ye, ou menm ou pa t bon branch, ou pa t ka pwodui. Men jodi an, nou tout nou andan legliz lan, men nou pa ka idantifye dirèkteman kiyès ki vrè kretyen an avèk moun ki pa vrè kretyen an. E se sa k fè. An nou mennen yon vi ki konfòm a la volonte de Dye, ki a la pawòl de Dye. Lòske nou atache an Jezi Kris, nou bezwen bat pou ke nou pwodui fwi. Kèlkepa li di, on reconnaît un arbre par son fruit. Si m se pye zaboka, mwen pa ka pwodui mango. Si m se pye kenèp, mwen pa ka pwodui mango, paske sa ke m ye a, sa ke m pwodui an, li dwe revele nati m. Sa ke m ap bay la, li dwe egal avèk sa ke m ye a. E se sa ke Jezi Kris di nan vèsè 4 la, Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Kisa demeurer vle di, mes frères et sœurs? Es por eso que Jesús dijo, permaneced en mí y yo en vosotros. Demeurer en Jésus-Christ. Permanecer en mí. Se rete an Jezi Kris. Permanecer en Jesucristo. Se pase tout vi w lakay Jezi Kris. Es pasar toda la vida en la casa del Señor. Gen anpil moun ki vini, se vre. Hay muchos que han llegado, Men yo pa dakò demere. Pero muchos no pueden permanecer. E sa fè lòske Jezi Kris te sou latè. Es por eso cuando Jesús andaba, Jezi Kris te genyen 12 disip avèk li. Él tenía 12 discípulos. Men li te toujou gen yon foul moun avè l. Siempre había una multitud. Les disciples, Los discípulos, yo te demere le jour au nuit au pied de Ellos permanecían día y noche en los pies del Señor. Men foul moun yo, La foule, lòske yo te vini, la multitud, yon fwa yo jwenn sa yo te bezwen an, a pesar de que kisa yo fè? Yo ale. Cuando consiguen todo lo que necesitaban, se regresaban a sus labores. E sa fè mwen menm avèk ou jodi an. Es por eso tú y yo, Lòske Jezi Kris rele nou, cuando Jesús nos llamó, nou tande apèl la, hemos oído el llamado, nou bezwen demere dans la présence de Dieu. Necesitamos permanecer en la presencia del Señor. Nou bezwen demere dans la parole de Dieu. Necesitamos permanecer en la palabra. Paske se pou sa ke Jezi Kris te rele nou. Es por eso que Jesús nos ha llamado. Pou ke Jezi Kris kapab ba w repo pou pwoblèm ou yo. Para poder dar descanso por nuestra necesidad. Pou l ba w repo pou difikilte ou yo. Para darnos el descanso de nuestra, Ou bezwen demere dans la présence de Dieu. Necesitamos permanecer en la presencia del Señor. Paske lòske Jezi Kris rele w, A pesar de que Jesús nos llamó, si l pa gen pou l di w, si no tiene que decir, li gen pou l ba w kanmenm. Él tiene que darte. Paske il est le seul souverain. Porque Él es el único Señor. Mes frères et sœurs, Mis amados, relasyon ki egziste la relación que existe entre le cep et les sarments, entre el árbol y los pámpanos, se yon relasyon ki vivan ke li ye. Es una relación viva. Yon fwa branch yo mouri, A pesar de que cuando se muere los, pye a p ap ka pwodui fwi. Los pámpanos no, el árbol no podrá producir. Si toutfwa pye a mouri tou, Si a pesar de que el árbol se muera, branch yo p ap ka pwodui. Los pámpanos no podrán producir. E sa fè nou menm antanke branch, Eso nosotros, a pesar de como los pámpanos, pou ke relasyon an li egziste ant nou menm avèk Jezi Kris, para que permanecer, para que existe la nou bezwen reziste espirityèlman. Necesitamos resistir espiritualmente. Si toutfwa nou mouri espirityèlman, mes frères et sœurs, Si a pesar de que estemos muertos espiritualmente, mis nou p ap ka pwodui de bon fwi. No podremos producir buenos frutos. Si nou mouri espirityèlman, mes frères et sœurs, Si estemos muertos espiritualmente, mis amados, nou p ap ka repwodui bon fwi. No podremos producir buenos frutos. Se paske nou mouri espirityèlman Es parce que estemos muertos, es que estemos ki fè nou kapab rayi frè nou yo. Es parce que estemos muertos espiritualmente, por eso hay Se paske nou mouri espirityèlman A pesar de que estemos muertos espiritualmente, ki fè nou pa vle wè frè nou yo. Por eso que estemos llenos de odio. E sa fè m ap di, mes frères et sœurs, Por eso quiero decirle en esta mañana, yon moun ki resisite espirityèlman, una persona que muere espiritualmente, li gen de bagay ki manifeste lakay li. Hay dos cosas que manifiesta en su vida. Se la multiplication et l'addition. Lòske mwen resisite espirityèlman, m ap opere dans la multiplication. M ap opere dans l'addition. Todo aquel que ha resucitado espiritualmente, ahí se producen dos frutos, prosperidad. Men lòske m mouri espirityèlman, A pesar si muero espiritualmente, m ap opere dans la soustraction. Voy a permanecer en distracción. M ap opere dans la division. En las divisiones. E sa nou ap remake au sein des églises. Eso es lo que yo descubro en las iglesias. Gen tout tip de divizyon sa yo de nos jours. Hay todo tipo de divisiones. Frè a pa vle wè frè a. El hermano odia a su hermano. Sè a pa vle wè sè a. La hermana odia a su hermana. Pèsonn pa vle wè lòt. Nadie quiere saber del otro. Se yon pil bouyay. Es solamente Se paske nou mouri espirityèlman. Es porque estamos muertos espiritualmente. Lòske m resisite espirityèlman, A ver, cuando yo resucito m ap toujou vle wè byen pou ou. Voy a siempre amar a mi hermano. M ap toujou vle wè w pwogrese nan lavi w. Siempre quiero, anhelo que M ap toujou vle wè w grandi espirityèlman. Siempre quiero ver que mi hermano prospere E sa fè, mes frères et sœurs, Por eso, mis amados, nou antanke kretyen, nosotros como cristianos, nou bezwen nòmalman demeurer dans la parole de Dieu. Necesitamos venir a la palabra del Señor. Nou bezwen viv Necesitamos vivir dans la parole de de la palabra de Dios. De jour en jour, De día en día, n ap pèsevere para perseverar dans la parole de Dieu en la palabra de e n ap Dios. Grandi espirityèlman. Seremos prosperados espiritualmente. Paske Satan le diable, Porque Satán, el Satanás, li pa pè moun k ap dòmi. Él no teme a aquellos que duermen. Tout moun k ap dòmi espirityèlman, Todo aquello que duerme espiritualmente, li pa okipe w. Ellos no le haga caso. Men se moun Aquello, ki rete dans la prière, aquellos que permanecen en la se moun ki oración, rete dans le jeûne, aquellos que buscan la se moun presencia, k ap pratike la parole de aquellos Dieu, que practican la palabra, se moun sa yo ke l atake. Aquellos que Paske moun sa yo, yo gen yon zam nan men yo, e se yon epe a double tranchant ke li ye. E lòske ou kenbe zam sa a, Satan le diable p ap ka kanpe. Son aquellos que Satanás odia porque está buscando la presencia de Dios, tiene una armadura mientras Là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. E sa k fè, lòske nou nan legliz lan, nou gen la prezans de Dieu anndan nou, dyab pa ka fè sa l vle la. Cuando tenemos la presencia de Dios en la iglesia, el Satanás no puede hacer lo que quiere en nuestras vidas. Paske Porque Dye ban nou yon pouvwa. Dios nos ha dado poder. Li bay legliz la yon pouvwa. Él da un poder a la iglesia. Li di tout sa nou mare sou tè sa a, Todo aquello que atamos en la tierra li mare anlè a. será atado en los cielos. E tout sa nou delye anlè a, Todo aquello que desatamos en los li delye sou tè a. será desatado en la tierra. E sa ke, mes frères et sœurs, Por eso, mis amados, lòske Jezi Kris rele w, li pa sèlman rele ou pou vin pran yon bagay pou ale, men se pou vini, pou demere dans la présence de Dieu. Jesús te ha considerado, te ha llamado no solamente para recibir una bendición y regresar, sino para permanecer en la presencia del Señor. Paske, mes frères et sœurs, Porque, mis amados, nou p ap ka fè anyen san Jezi Nada podremos hacer sin el Señor. Kèlkeswa sitiyasyon No importa sea las situaciones ki ka prezante devan nou, que puede presentar nuestra vida, yon moun ka ede nou. O alguien podrá ayudarnos. Yon moun kapab ede nou, se vre. Alguien puede darnos ayuda. Ap gen yon nivo ke l ap rive, li p ap ka fè anyen pou ou. Llega, va a poder, va a Gen yon limit ke l ap rive, se sèlman Jezi Kris ki ka di yon mo pou ou. Vendrá un momento que no podrá permanecer, solamente Gen de espas ke ou twouve ou. Hay alguna situación que te Pèsonn pa ka retire w ladan l. Nadie puede ayudarte. Se sèlman Jezi Kris. Solo Jesucristo. E sa fè maten an, Es por eso, mis amados m ap di nou, mes frères et sœurs, quiero ann nou demere dans la parole de Dieu. Vamos a permanecer en la palabra del Señor. Se yon bagay ki trè senp. Es algo simple. Tande pawòl la. Escucha la palabra. E aplike l nan kè ou. Aplícalo en tu vida, en tu corazón. Paske li di, lorsque le juste crie, li di, l'Éternel entend. Lòske nou tande pawòl Bondye a e nou kwè l, mes frères et sœurs, pa gen anyen k ap enposib. Es por eso dice, cuando nosotros le llamamos, él escucha. E sa k fè maten an m ap konseye nou. Es por eso yo le aconsejo en esta mañana. Ann nou atache nou an Jezi Kris. Vamos a pegarnos como el pámpano en el árbol. Ann nou detache nou de tout move sèp. Vamos a despegarnos de toda la buena, la malas, los malos árboles. Ann nou detache nou de tout vye bagay ki pa bon. Vamos a despegarnos de toda la mala vida. Men ann nou atache nou a Jezi Kris. Vamos a permanecer, vamos a pegarnos a Jesucristo. Lòske m atache a Jezi Kris, Vamos a permanecernos en Jesús. M ap mache de viktwa an viktwa. Caminamos de victoria en victoria. Lòske m atache a Jezi Kris, Cuando camino con Jesús, demon p ap ka kanpe devan m. Ningún demonio permanece en mi presencia. Lòske m atache a Jezi Kris, Cuando yo apego a Jesús, dyab p ap ka domine m. Ningún demonio me domina. Lòske m atache a Jezi Kris, Cuando yo apego a Jesús, lachè p ap ka domine m. Ni la carne me domina. Lòske m atache a Jezi Kris, Cuando yo me apego a Jesús, viktwa se pou mwen ke l ye. La victoria es para mí. Paske salmis lan di, Porque es el salmo. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. E sa fè, mes frères et sœurs, kèlkeswa moun ki mete konfyans li nan Bondye, Cualquiera que pega su confianza en Dios, ki mete lafwa l nan Bondye, que ponga su corazón en Dios, ou p ap pèdi sou wout la. No se pierde en el camino. Men lòske ou konte sou yon frè, Cuando te cuenta con el hermano, ou konte sou yon sè, cuenta con hermana, ou kapab echwe. Podrá extraviarte. Ou kapab pèdi. Podrá perder. E sa ke maten, mes frères et sœurs, Es por eso en esta mañana Jésus Christ di, Jesús dijo, Je suis le cep, Yo soy el árbol, vous êtes les sarments. Vosotros son los pámpanos. Celui qui demeure en moi Aquello que permanece en mí et en qui je demeure y que permanece en mí porte beaucoup de fruits. Y traiga fruto y da Car sans fruto. moi, Sin mí, vous ne pouvez rien faire. Nada podéis hacer. Kèlkeswa moun Cualquiera ki vle pote que fwi, quiere dar buenos frutos nou bezwen atache an Jezi Kris. Necesita pegar a E Jesucristo. mes frères et sœurs, m ap di w, Mis amados hermanos, les digo en esta mañana, espri sa ke ou genyen, ese espíritu que tenga ki fè w ap pale moun mal la, te lleva a odiar, a criticar sa deja a tu pou montre w hermano. pa atache an Jezi Kris. Eso es decir que no están apegados a Jesús. Lespri sa ki fè ke w rayi frè w Ese la, espíritu que te hace odiar a tu hermano, li pwouve ke w pa an Jezi Kris. Eso muestra que no está en Jesús. Lespri sa ki fè w pa ka wè frè w la, Ese espíritu que te hace, li deja pwouve ke w pa an Jezi Kris. Eso muestra que no eres de Jesús. Moun ki atache a, Aquello que se apega, l ap renmen frè l. Ama a su hermano. Moun ki atache a, Aquello que se apega l a ap Jesús, renmen sè l. Va a amar a su hermana. Moun ki atache a, Aquello que se apega a l ap Jesús, vle wè byen pou tout él moun. Siempre quiere el bienestar de E sa fè m ap de di w todo. maten an, nou chak ki la nou ka fè yon egzamen. Nosotros cada uno debemos examinar a nosotros mismos. Èske m atache oubyen m pa atache? ¿Es que yo estoy apegado a Jesús o no? Ou menm menm ou ka detèmine l. Tú mismo puedes determinar Èske w atache oubyen w pa si atache? están apegado a Jesús o no. Si toutfwa, mes frères et sœurs, Todavía, si, m ap viv dans le mal, si yo vivo en la maldad, mwen pa atache. No estoy apegado a Jesús. Si m ap viv dans l'adultère, Si yo vivo en el adulterio, mwen pa atache. No estoy apegado a Jesús. Si m ap viv dans la Si yo fornication, vivo en la fornicación, mwen pa atache. No estoy apegado a Jesús. Kèlkeswa sòt de mal ke m ap fè a, Cualquier sea el ámbito que no le agrada a Dios konnen en ke mi m pa vida, atache. Pero muestra que no te apegado. Paske lòske m atache, Por cuanto yo apego a Jesús, m ap rayi le mal. Yo debo odiar lo mal. Lòske m atache, Yo debo, desde que yo te apega a Jesús, m ap renmen le bien. Yo amaré los bienes. M ap renmen tout moun. Amará a todos. Menm moun ki rayi m yo, m ap renmen yo. A pesar de que muchos me odian, yo Paske los m amaré. atache an Jezi Kris. Por cuanto yo apego a Jesús. Paske a la kwa Jezi Kris te di, padone yo, paske yo pa konn sa y ap Jesús en la fè. cruz dijo, perdónalo porque no sabe qué hace. Lòske n atache an Jezi Kris, Por cuanto estemos apegados a Jesús, menm si w konnen moun ap pale w mal, a pesar de que nos critiquen, men w ap salye l nòmalman. Pero lo saludamos. W ap rapwoche sou li. W ap ranbrase li. Lo abrazamos. Paske w atache an Jezi Porque Kris. estamos apegados a Paske Jesús. nou pa dwe detache nou an Jezi Kris. No necesitamos. Lòske n detache nou, gen de bagay ke n ap pwodui ki p ap vyen de Dye. No debemos desapegarnos a Jesús, porque si despegamos a Jesús, hay fruto que no viene de Dios, que se va a producir en nuestra vida. Kèlkeswa moun ki la maten an, Cualquier sea que están aquí en este lugar, ki yon sè, ki yon frè, sea un hermano o son hermanos, ke l pa ka atache avèk li, que no te ha apegado a Jesús. Ou mèt kwè m si w vle, ou pa atache an Jezi Kris. Si no puede apegar a tu hermana, no puede Paske ou amar pa a tu gen la nature de Jésus Christ. Si no puede apegar a tu hermana, amar a tu hermana, es decir que no está apegado a Jesús y no tiene La nature de Jésus-Christ. La naturaleza de Jesús Se lanmou, es amor, se limilite, es se la sagesse. Si m atache ou atache, kòman m fè gen sajès ou pa gen sajès? Si yo te he apegado a Jesús y tú no, ¿por qué yo tengo que ser humilde y tú no? Si m atache ou atache, Si kòman ke mwen renmen ou pa ka renmen? Si los dos es uno, ¿por qué yo amo y tú no? Mes frères et sœurs, Mis amados hermanos, nou chak ki la, cada uno que estemos aquí, ann fè yon egzamen vamos a examinar a nosotros mismos pou nou wè èske nòmalman nou atache. Para ver si realmente estamos E m ap apegados a di w yon Jesús. Reyalite. Le voy a decir una realidad. Si w pa atache an Jezi Si Kris, no están apegados a Jesús e w ap mande quelque chose, y te le está pidiendo cualquier mes frères, cosa, ou ka gen du mal pou jwenn li. Puede ser difícil que lo alcanza. Paske pou ke w jwenn repo nan men Jezi Kris, Para alcanzar el ou descanso bezwen en premyèman Jesús. vini. E lòske w vini, ou bezwen atache an Jezi Kris. Para alcanzar el repuesto en Jesús necesita venir a Él y permanecer en Él y a permanecer en Él. Lòske, mes frères et sœurs, Mis amados hermanos, nou vini, hemos llegado, men nou pa dakò demere ni si no aceptamos permanecer dans la parole de en Dieu. La palabra de Dios, Nou pa dakò demere no permanecemos dans les commandements de Dieu. en los mandamientos de Dios, Mes frères et sœurs, mis amados, nou p ap ka jwenn sa ke nou no gen bezwen. podremos alcanzar lo que buscamos. Paske reyalite a, Porque la realidad se vin jwenn Bondye es avèk tout venir kè a nou, Jesús con todo su corazón epi y pèsevere permanecer dans la parole. en la palabra. E sa fè kèlke pa, apot Pòl di, toute écriture est inspirée de Dieu pour instruire, pour enseigner, pour former. Mes frères et sœurs, nou bezwen renmen la parole de Dieu. E se sa k ap ban nou plis fòs pou ke nou batay avèk dyab la. Es por eso Lòske n ap dòmi, lòske n ap travèse lari, lòske nou poukont nou, se sa k ap ka ede nou. Es por eso Pablo dijo que todas las escrituras son inspiradas de Dios, para exhortar, para enseñar, para redargüir. Mes frères et sœurs, ann nou atache nou an Jezi Mis amados, vamos a pegarnos a Jesucristo. Ann nou atache pou nou kapab pote bon fwi. Para traer buenos frutos. Se vre. Es cierto. Mwen kapab ap pote move fwi, men se pa dwa m pou ke mwen menm mwen emonde nou. Men le Père, antanke le vigneron, li gen pou l vini kote l ap koupe tout branch ki pa t bon yo. Puede ser que la iglesia está llena de malos frutos, pero tout branch ki te initil yo, l ap koupe yo voye jete. Puede ser que la iglesia está llena de malos frutos, pero no es mi derecho de cortarlo. Pero algún día vendrá el Padre, el labrador, y cortará todos aquellos pámpanos que no dan buenos frutos. Paske lòske nou atache an Jezi Kris, A pesar de que estemos apegados a Jesús, tout sa ke Jezi Kris ye nan syèl la, todo lo que Jesús es en los cielos, eso es lo que debemos ser en la tierra. Tout sa ke Jezi Kris ye anlè a, mes frères et sœurs, se sa ke nou dwe ye jodi a. Es lo que debemos ser en la tierra. E sa m ap konseye nou, mes frères et sœurs. Por eso le aconsejo en esta mañana, Ann nou rete nan prezans Bondye. Vamos a permanecer en la presencia de Dios. Ann nou gade an nou menm. Vamos a mirar a nosotros mismos. Èske fwi sa m ap pwodui an? Es que es los frutos que producimos. Èske l vyen de Dieu? O sea, es traído del Señor. Sa ke m ap fè a, Aquello que hago, èske l vyen de Dieu? Es venido del Señor. Pawòl ke m ap repete yo, Esta palabra que digo con mis èske yo soti nan Bondye? ¿Es de Dios o no? Toutotan ke mes frères et sœurs, Mientras tanto, mis nou pa ka fè diferans sa, no podemos identificar. Nou pa ka viv la plénitude du Saint-Esprit. No podremos vivir la plenitud de Dios. Nou pa ka viv la puissance de Dieu. No podremos vivir la presencia de Dios. E sa fè, mes frères et sœurs, Es por eso, mis amados, ann nou chak gade ki kote nou kanpe. Vamos a mirar en qué estemos parados. Paske le jour du Seigneur, Porque los días del Señor il viendra comme un voleur. Viene como ladrón. L ap vin tankou yon vòlè. Viene como ladrón. Men pou nou menm, Para nosotros, ki resisite espirityèlman, que ha resucitado espiritualmente. Se vre jou ap vini nou pa konnen, men n ap disponib pou nou ale avèk Jezi Kris. A pesar de que no sabemos el día, pero estaremos disponibles para ir con Él. Paske nou te deja prepare. Porque estamos preparados. Mes frères et preparasyon, Mis amados se depi kounye a menm. La preparación desde ahora. Preparasyon se depi jodi a menm, La preparación desde ahora ya. Mete deyò tout vye santiman. Despojarnos de toda la mala vida. Tout vye tandans, Todos los deseos, tout vye panse, todos los malos deseos, malos pensamientos, tout sa ki pa bon, todo aquello que es desechable por Dios, vamos, Paske Jezi Kris ap retounen. Vamos a desecharlo porque Jesucristo vendrá pronto. E se sa ke, mes frères et sœurs, m pa konnen ki vi ke w ap mennen. Por eso, mis amados hermanos, no conozco su vida. Ou pa konn ki vi m ap mennen. No conoce mi vida. Men sèl sa m ap di w. Solo que puedo decirle, Mennen yon vi ki konfòm a la parole de Dieu. Lleva una vida que agrada a Dios. Mennen yon vi ki sanble avèk lavi de Jezi Kris. Una vida que parece a la vida de Jesús. Lòske nou pran desizyon pou nou mache avèk Jezi Kris tout bon, A pesar de que hemos tomado la decisión de vivir con Cristo, pou nou demere dans la parole de Dieu, para vivir en su palabra, e lè sa ou menm ki te malad, w ap kòmanse jwenn gerizon. A pesar de que, a ve-, cuando pasa esto, Ou menm ki te gen pwoblèm, w ap kòmanse rezoud. Tú que estás enfermo, tendrás la sanidad. Paske mentnan ou pran le vrai chemin. Porque has tomado el mejor camino. Ann nou retounen vin jwenn Bondye. Vamos a regresar a Jesús. Ann nou retounen vin jwenn Bondye. Vamos a regresar a Jesús. Ou menm ki te sou move vwa. Usted que está en un camino equivocado, Retounen, mes frères et sœurs. Regresa al Señor. Retounen vin jwenn Bondye. Regresa al Señor. Paske Bondye ap rele w. Porque Jesús te llama. Li p ap gade sou fot ou yo. Él no está mirando por su pecado, por su pecado, para perdonarte. Men maten an, ou mèt retounen. Pero en esta mañana puedes regresar. Vin jwenn Bondye. Ven a Él. Paske l gon bagay pou ou. Porque Él tiene una bendición para tu vida. Ou menm ki afebli. Usted que está débil. Ou menm ki san fòs. Usted que está sin fuerza. Ou menm ki san pa ka kanpe. Usted que no puede parar sobre sus pies. Ou menm ki pa sa pou fè maten an. Usted no sabe qué hacer en esta mañana. Ou mèt vin jwenn Bondye. Ven a Él en esta mañana. Ou mèt vini. Venga, Bondye ap rele w maten an. Venga, Jesús, Él te llama hoy. Si gon moun konsa maten an, Si hay alguien así, ki santi l manke fòs, que se siente débil, ki bezwen fòs, ou mèt apwoche. Que necesita fuerza, Ou mèt apwoche paske Jezi Kris ap rele w maten an. Porque Jesús te llama. Li gen kichòy ke l vle fè pou ou. Él tiene bendición para tu vida. Li gen bagay ke l vle fè pou ou maten an. Él tiene cosas que quiere hacer en tu vida. Ou menm ki santi se yon nesesite. Usted que está en necesidad. Ki pa gen fòs. Que no tiene fuerza. A chak jou w ap regrese. Y cada día está Chak jou w ap fè bak nan lavi w. Cada día está yendo para atrás. Ou pa ka avanse. No puede avanzar. Ou mèt avanse vini. Jesús te llama. Paske Jezi Kris gen yon dènye mo. Jesús tiene bendición para tu vida. Dènye mo a se nan men Jezi Kris ke l ye, tande. La última palabra Jesús. Dènye mo pa nan men lòt moun maten an. Jesús. Se nan men Jezi Kris ke l ye maten an. Tu última palabra. Dènye mo a se Jezi Kris sèlman ki ka ba w l maten an. Él es único. Kèlkeswa moun ki santi l fatige. Cualquier sea tu dificultad. Li chaje. Vin jwenn Jezi Kris. Todo aquel que esté fatigado y cansado y cargado, venga a mí. E l ap ba ou repo maten an. Él te dará la respuesta, la paz. Ke Bondye nan lanmou li. Que Dios en su amor Li pèse kè nou. Entra en sus corazones. Li rantre anndan nou. Entra en su vida. Li mete deyò tout vye dezi. Él echa todo lo deseo, todo malo deseo, malo hábito, todo aquello que están aborrecidos por su palabra. Pou nou kapab sèvi Bondye. Para poderle servir. Ke Bondye nan lanmou li kapab beni. Que Dios en su amor le pueda bendecir en esta mañana. Wi, mezanmi, genyen yon bagay ki plis pase lò. Konnen peche ou padone, se pi bèl pase lò. Nan yon apèl Jezi te fè pou li di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Li di, Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez du repos pour vos âmes. Car mon joug est doux et mon fardeau léger. Nan apèl sa, zanmi m, Jezi fè pou li di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, et je vous donnerai du repos. Mwen pa konnen kote li di nan vèsè 29 lan pou li kanpe pou li di w, Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions. Jodi a nou pase pou nou kapab di w, Jezi rele w pou li di w vin jwenn li, nou tout ki fatige e chaje. Men se yon apèl li fè. Pandan li rele w vin jwenn li an, kèlkeswa moun ki rele w vin jwenn li, ou espere ke lè w parèt ou pral rete tann li, ou pap menm di l anyen ke w ap tann e pou l di w sa li gen pou di w la, paske kèlkeswa moun ki rele w la, menm si li pa ba ou, men li gen pou di w. Si li pa di w, l ap ba ou kanmenm. Men se sa k fè jodi a, e ou menm ki vin jwenn Kris la, yon sèl bagay ou dwe konnen, konnen peche w padone. Li pi bèl pase lò, li pi plis pase lò. Paske ou ka gen lò, ou ka gen lajan, men peche w la tèlman lou, l ap peze w, se yon fado ke w ap pote. Men nan lè sa a, ou menm Jezi te rele, pou l te di w, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés. Enben, ou menm ki te vini jwenn Jezi, ki te pran jouk la, e ki te pote jouk la, ki te resevwa enstriksyon ke l te bay yo, enstriksyon pou l ba w kòman pou w mache nan wout la, paske chak moun ki rele w pou l ba w fè yon bagay, e ki ba w yon enstriksyon kòman w dwe fè l, e li ba w fòmasyon sou sa, ou menm ki vin resevwa fòmasyon sa nan men Jezi Kris la, li lè a tan pou w kapab priye, e se jou pou priye, pou pote glwa e louwanj ou bay Bondye, e pou loure Bondye avèk tout kè w, e pou nou fè priyè, Senyè Dye, e ki pou kapab louwe non ou, non sèlman pou nou plenn sò, paske Senyè, chak moun ki plenn sò yo, e ke ou konn tande yo, depi yo respekte enstriksyon ke ou te ba yo a, se pou yo ba ou louwanj. E nan moman sa nou konnen, anpil fwa nou priye anpil se vre, e nou priye, nou kriye, men nou pa janm jwenn anyen ki mache, paske Senyè Dye, nou pa resevwa enstriksyon ke ou bay la, paske sèlman ou te rele nou, nou vini vre, nou vin jwenn ou, men san enstriksyon se tankou nou pa fè anyen Senyè Dye, paske pa gen moun ki ka swiv ou nan chemen sa, e san nou pa swiv enstriksyon ke ou bay la. E sa k fè ou di, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant, ke se sa ou te di Senyè Dye, je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. M pa konnen ou menm, èske ou kenbe enstriksyon Jezi te ba w la, ou kenbe fidelite w, e pou sa sèvi yon boukliye pou ou, paske si ou menm ki kache anba zèl li, ou menm ki kache ou jwenn pwoteksyon anba zèl li, men se pa rapò pou pwoteksyon ou jwenn nan, se paske ou obsève tout sa li te montre w yo. Se sa k fè li te rele disip yo pou l di, Nou ale pa tou lemond, anonse la bòn nouvèl, e moun ki kwè, ki aksepte, ki batize, yo va sove. Men yon sèl bagay, montre yo tout sa m te montre nou. pou nou montre yo, pou yo kapab obsève yo. Nan lè sa a, ou kapab ap vin jwenn Jezi, se vre, men si w pa obsève tout enstriksyon li te ba w yo, sa pa vle di anyen. E si w pa fè sa lapawòl la mande w fè, sa pa vle di anyen. Sa w konnen de Jezi pa ka fè w rantre nan syèl la. Istwa w konnen de apòt yo pa ka fè w rantre nan syèl la. Istwa w konnen de lòt moun pa ka fè w rantre nan syèl la. Men se sèlman obeyi a la pawòl de Dye e fè sa lapawòl la mande w fè e viv jan li vle w viv la e viv kòm Bondye vle l la. Se pou nou viv avèk renmen. Tankou m ap priye, m ay priye Bondye e pou m mande apre m fin tande yon si bèl mesaj e frè Faniel te pote pou nou. Lè m rive m ay priye Senyè pou m di Senyè, poukisa nou pa ka jwenn prezans ou? Poukisa lè nou priye anyen pa mache? Paske ansyen yo te jwenn prezans ou e yo te gen otorite, pouvwa Sentespri te manifeste nan yo e depi yo te pase yon lòd se fini e sa te fèt. E m pa jwenn yon moun ki pote repons la pou di m men tèl bagay, men mwen gade m dòmi konsa e pou mwen wè yon moun ki parèt li di m Pastè Wantelan te bay sa deja, tout moun, sitou pou nou moun ki nan gwoup dam yo, mwen wè pandan mwen nan sou bisiklèt mwen ap pase, mwen prale konsa m wè 2 mesye ki byen abiye, e yo kanpe m pase m pa salye yo, e yo di m non nou pap pran sa nan men w, e se pou nou aprann salye moun, e pou nou viv tankou frè ak frè, e pou nou viv ansanm, e pou nou yonn renmen lòt, e pou nou salye moun. Mwen di m ap mete bekàn nan la m ap retounen pou m vin salye yo, e lè sa m retounen pou m vin salye yo, lè m rantre nan sal kote tout moun chita, li yo di nou se sa pastè Wantelan te di, e pou nou tout, sitou pou moun ki nan gwoup dam yo, e se pou nou tout nou gen tèt ansanm, e pou nou yonn salye lòt, e pou nou viv avèk renmen nan kè nou, e se konsa nou va jwenn pisans Bondye, nou va wè laglwa de Dye manifeste nan mitan nou, e se sa m jwenn yon lòt moun, e ki sanble pitit parenn mwen depi lontan, e ki mache nan legliz de Dye, e li di nou, anpil moun, nou eseye pawòl yo, nou pale se vre, men anpil moun p ap konprann pawòl yo, moun ki pou konprann pawòl la, li deja konprann li depi anlè a, men m pa ka konprann sa vle di toujou. Li di moun ki pou konprann pawòl yo, ki pou konprann vèsè ki ekri yo, li deja konprann li depi anlè a. Li di se byen pou nou kapab pataje ansanm, pou konesans nou louvri plis, men moun k ap konprann li an, yo deja konprann li depi anlè a. Nan lè sa a, nou mande w tanpri, ou menm ke Kris rele e pou w vin jwenn li, pa rete fè rebèl. Obeyi enstriksyon ke l te ba ou yo. Obsève yo. Paske chak moun ki rele w, li gon bagay li di w, li gon bagay li ba ou pou fè. M pa konnen ou menm, ki enstriksyon ke w obsève nan moman sa a? Èske se enstriksyon travay la ba ou? Èske se enstriksyon pè a ba ou? Èske se enstriksyon lekòl la ba ou? Èske se enstriksyon inivèsite a ba ou? Se li obsève. Men m mande w Kris, lè pandan l te rele w, li te fè apèl la, li gon bagay li di w. Li lè kounye a pou nou kapab pote remèsiman bay Letènèl e pou nou kapab rive pou nou remèsye. Nou pa ka pase yon ane ap priye sèlman pou n ap mande gras e pou n ap pote plenn sò nan pye Senyè a. Se pou nou kapab remèsye l tou e pou sa li fè pou nou beni non l. E paske nou lè nou priye, nou pa priye se pou sèlman pou nou pa gen pwoblèm. E nou pa vin jwenn Kris se pou nou sove, pou nou pa gen pwoblèm. Men se pou nou konprann sa. E depi nou atake levanjil Kris la, levanjil verite a, se lè sa nou jwenn pèsekisyon, se lè sa nou jwenn anpil pwoblèm, e se lè sa nou jwenn tout sòt de bagay. Men yon sèl bagay mwen vle di ou, fè tankou Jòb, menm si Senyè a te konnen lè Satan te ay mande pèmisyon e pou li te kapab tante, e sa k fè Jezi Kris t ap pale, Pyè reponn. Jezi di non, Pyè, Satan mande pèmisyon pou li tante nou tout ki la, pou li eseye nou, pou li pase nou nan prèv, e pou l wè èske nou kapab vre fè wout sa. E sa k fè yo di nan dènye tan, moun ki va sove yo, se moun ki va pase nan dife, kon tankou bon lò yo pase nan dife pou yo wè si li bon vre, e pou yo eseye l. Enben, se konsa Satan pral eseye nou, li pral tante nou, pral pèsekite nou. Men yon sèl bagay, pa kite li manipile nou. Tanpri, lè nou wè pèsekisyon an vini, se pou nou di tout a Jezi. Lè nou wè gwo van ap vante, di tout a Jezi. Lè nou wè pwoblèm yo vini, di tout a Jezi. M mande w tanpri, obsève enstriksyon Jezi te bay la. Paske li di w, venez à moi. Li di, venez à moi. Yon moun ki rele w vin jwenn li, li gen quelque chose à di w. Mwen pa konnen èske w espere sa. Èske w konnen Jezi te di w yon bagay? Èske menm lè li pa te pale avè w, pandan sèvitè yo t ap pale pou yo te ba w kòmandman yo e pou te obsève yo, èske w te obsève yo vre? Nou pa konnen kòman w viv e kòman w santi w nan lè sa a. Nou mande w, li lè pou nou kapab pote lapriyè de glwa e louwanj e remèsiman bay Letènèl. Louez Letènèl, louez Letènèl, louez Letènèl. Glorifye non Jezi w la, glorifye non Bondye w la. Bay Letènèl louwanj. Menm jan salmis la di, Mon âme bénit l'Éternel. Men pou nanm ou beni Letènèl, se pou w obsève enstriksyon yo. Nan lè sa nou swete e ke Bondye beni w e ke w pa priye sèlman pou pwoblèm, men se pou lapriyè pou di Bondye mèsi pou tout bagay e pou kapab ba l glwa, lonè li sèl merite. Di l mèsi pou tout bagay. Menm jan pandan nou t ap priye, nou pa t konprann sa. Nan anpil fwa, Labib di yon bagay men nou pa konprann sa, men yon sèl bagay nou pratike sa li di nou an paske yo tout se verite. Nou t ap priye konsa. Nou te wè yon granmoun ki di nou m pral ban nou rezon ki fè yo di nou lè n ap priye, lè n ap manje se pou nou priye, ni lè n ap bwè se pou nou priye sou sa nou pral manje, nou pral bwè yo. Li di paske gen anpil nan yo ki pa, ki gen pwodui ki pa bon nan yo, gen bagay ki kontamine yo. Pandan m te gade, m wè granmoun nan pran yon boutèy brevaj e li mete l atè, li lonje men l sou li. Li di m pral montre w esperyans la. Pandan l ap priye sou li konsa, epi gen yon bann bagay k ap soti nan boutèy la tonbe atè. E lè sa a, bagay ki nan boutèy la pirifye. Li di m se kounye a li nan kondisyon pou moun kapab bwè l. Ebyen, m mande w tanpri, obsève la parole de Dieu. Paske se yon enstriksyon li bay. Pandan li rele w la, li fè apèl la, li gen yon bagay li di w. Si l poko di w li, mande l, Senyè, poukisa w rele m? E kisa w pral di m? Kisa w vle di m? E konsa w va fè wout la ak Jezi. Ke Bondye beni w e ke w pase yon bòn sware dan le non de Jezi Kris.